Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Èske etranje oubyen ayisyen gen dwa resevwa kòb ke gouvènman Brezil lan ap bay lan? Mwen poko gen rezidans, èske m ap jwenn kòb lan? Sa se kèk nan kesyon ke anpil moun poze m sou Corona Voucher an, sou kòb ke gouvènman Brezil lan ap bay pou ede moun pandan moman kriz sa. Si w poko gen twòp detay de kòman kòb sa ap bay, kiyès ki gen dwa avè l, gade videyo sa ke nou te fè semèn dènyè lan ke nou bay tout enfòmasyon de nan ki ka yon moun kapab kalifye jiskaprezan pou kòb sa. Nou pral ede w reponn kesyon sa yo nan videyo sa e nan fen videyo an nou gen yon enfòmasyon espesyal pou yon moun ki genyen yon finansman oubyen yon prè nan yonn nan gran bank nan peyi Brezil yo. Ann pale de Corona Voucher an pou kòmanse. Yonn nan kesyon ke plizyè moun poze m se konsènan yon mesaj yo resevwa pandan y ap eseye anrejistre sou sit ke gouvènman mete disponib pou bay pou moun kapab enskri pou yo kapab konnen èske y ap jwenn kòb lan. Ann gade mesaj sa ansanm, kisa li di? Você está no Cadastro Único do Governo Federal. As condições para recebimento do auxílio emergencial serão avaliadas com os seus dados do Cadastro Único. Kisa sa vle di? Ann pa bliye ke gouvènman an ap itilize 2 baz de done pou li kapab konnen èske yon moun ap kalifye ou non pou resevwa kòb sa. Premye an se Cadastro Único, ki se kisa? Ki se yon baz done gouvènman an genyen avèk enfòmasyon anpil moun nan peyi an. Kòman l fè genyen yo? Si yon ajan sosyal te pase kote w yon fwa, li te mande w enfòmasyon pou l te fè yon anrejistreman pou ou, ou deja nan Cadastro Único an. Si ou te eseye mande yon èd sosyal de gouvènman nan yon moman kèlkonk, Bolsa Família oubyen yon lòt, menm ke yo te ba ou l oubyen yo pa t ba ou l, ou deja nan Cadastro Único. Se yonn nan baz de done ke gouvènman ap itilize pou l kapab konnen ki moun ki gen dwa a kòb lan ou non. Dezyèm baz de done l ap itilize an, se moun, se dezyèm gwoup moun yo, se moun ki enskri sou sit oubyen sou aplikasyon ke gouvènman an mete pou sa. Lè w jwenn mesaj sa a, sa vle di ke ou deja nan Cadastro Único, gouvènman an gen tout enfòmasyon yo. Li pral analize, daprè enfòmasyon li genyen de ou yo, èske wi ou non ou gen dwa resevwa kòb sa. Sa vle di ou pa bezwen al fè okenn anrejistreman ankò, sa pa vle di tou ke ou pap jwenn kòb la. Dezyèm erè ke kèk moun eksplike m ke yo jwenn, lè yo eseye mete CPF yo, paj lan, aplikasyon oubyen paj lan di yo ke yo pa jwenn done yo, dados não encontrados. Kisa k fè li ba w erè sa? Se paske enfòmasyon ou mete yo diferan de enfòmasyon ki nan Receita Federal yo. Pa bliye lè w al fè CPF ou, yonn nan enfòmasyon kle ki bay pwoblèm sa, se non manman w. Depandaman de ki dokiman w te prezante, swa ke moun ki te sou kès lan te gade nan dokiman l te pran non manman w, oubyen li te ba w yon papye pou te ekri non manman w. Si non manman w pa egzanp se te Ketty, ou te ekri l a I nan moman an, e poutan se sou AY ou tape l sou sit lan, l ap di w ke li pa jwenn enfòmasyon yo. Fò non manman w ekri egzakteman jan l te ekri, jan w ekri l sou sit lan. Donk si w ap fè l li ba w erè sa dados não encontrados, depandaman de jan non manman w ye, eseye jwe sou lèt yo nan fason ke w panse w te ka ekri l nan moman an, oubyen si w sonje kòman w te ekri l nan moman ke w t al fè CPF ou an, pou kapab avanse. E lòt enfòmasyon pou n pa bliye ankò, jiska prezan gouvènman an pa bay yon dat limit pou moun enskri. Si w pa rive enskri semèn sa ou rive enskri semèn pwochèn, sa pa ta dwe bay gran difikilte. Poukisa nou di w sa? Nan moman la gen yon pwojè de lwa ki a letid. Lwa sa, pwojè de lwa sa l deja vote yè nan chanm depite an. Jodi an, li prale nan Sena Repiblik lan, kote yo pral analize pou yo konnen èske y ap vote lwa sa, ki pral bay aksè pou plis moun jwenn kòb sa, e l sanble pral menm bay aksè pou yon moun ta jwenn kòb sa san yon CPF. Malgre m konnen pifò Ayisyen ki isi an Brezil gen CPF wi, men gen de Brezilyen ki pa gen CPF pou yon rezon oubyen pou yon lòt, donk li pral bay posiblite pou ke yo fè enskripsyon an menm san CPF. E dezyèmman, Tribinal Siperyè peyi an, li sòti yon desizyon ki mande pou ke gouvènman an otorize yon moun malgre w gen difikilte nan CPF ou pou ke w kapab jwenn kòb sa. Sa vle di, nan jou k ap vini la yo, kapab genyen plizyè chanjman nan sistèm lan ki fè ke si w pa ka enskri jodi an, ou ka rive enskri pi devan. Men si w pa ta vle tann, sistèm lan ap ba w erè sa, opsyon w genyen, ou kapab pran dokiman w, dokiman ki gen non manman w ekri nòmal sou li, ou ale nan nenpòt ajans Caixa avè l, ke nou konnen ki gen yon liy enòm nan moman sa akoz de kòb sa, oubyen ou ale nan nenpòt sikisal Banco do Brasil oubyen Correios ansanm avèk li pou kapab fè aktyalize enfòmasyon w yo e aprè sa ou ta dwe kapab enskri pou jwenn, pou konnen èske w ap jwenn kòb sa. Kòman yon moun kapab fè verifye pou wè si kòb la ou te enskri an èske w ap jwenn li ou non? Nan menm paj ke ou t al fè enskripsyon an oubyen sou menm aplikasyon an, m ap kite lyen an anba nan deskripsyon videyo an, ou prale sou menm paj lan, men nan fwa sa ou p ap klike sou premye bouton an ki make Realize sua solicitação lan, w ap klike sou Acompanhe sua solicitação. Otomatikman ou fin klike sou li, l ap ba w espas pou tape CPF ou. Lè w fin tape CPF lan, w ap klike sou bouton anba pou valide ke w pa yon wobo, ke w se yon moun k ap fè verifikasyon an, e w ap klike sou bouton Continuar lan. Aprè w fin klike sou li, l ap ba w espas pou ke ou tape kòd ke w ap resevwa pa SMS lan. Lè w fin tape kòd sa, w ap klike sou Continuar e la li pral ba w rezilta demand ou an. Jiska prezan mwen deja wè 2 tip rezilta. Premye sa n ap gade ansanm avèk mwen la se youn ki an analiz toujou. Otomatikman ke w fin fè demand lan, sistèm lan tou ba w mesaj sa. Li di w ke y ap analize dosye w lan, y ap ba w yon repons nan anviwon 5, yo di 5 jou ouvrab, men jiska prezan mwen gen yon egzanp ki repons lan sòti sou anviwon 6 jou ouvrab. E dezyèm ka ke mwen wè deja, se yon moun ki apwouve, e erezman se yon etranje, sa pwouve ankò sa n te di nan kòmansman videyo an, ke nenpòt moun ki gen yon CPF, ke w te etranje, ke w te brezilyen, ou kapab jwenn kòb sa. Donk se yon etranje ki apwouve, depi w wè sitiyasyon an aprovado, ou mèt deja tann si w te enfòme yon kont an bank, kòb la ap tonbe sou kont lan daprè kalandriye pèman ke n te pale deja nan videyo sa. Si w pa t enfòme yon kont an bank, Caixa ap otomatikman ouvè yon conta poupança pou ou. N ap vin avèk yon lòt videyo ki pral ba w detay de kòman w kapab mouvmante kòb sa san w pa menm deplase al nan bank lan. Kòb sa ap disponib daprè kalandriye a ke yo te pibliye semèn pase a. E yon kesyon ke plizyè moun poze m. Jonas, men sitiyasyon pa m, mwen fèk vin Brezil, mwen Brezil depi 3 zan, mwen pa gen rezidans oubyen mwen pap travay, èske m kalifye? Malerezman, mwen pa kapab reponn kesyon sa. Paske si e mwen ki t ap apwouve moun, m panse prèske tout moun ki enskri yo, m t ap apwouve tout, paske m konnen nan moman sa nenpòt moun kapab nan bezwen. Men malerezman se pa mwen, e m pa ka konnen si w ap apwouve ou non. Depi w fin enskri, toujou verifye aprè pou wè èske sistèm lan ap di ou apwouve ou non. Yo deja kòmanse peye yon bon valè nan moun sa yo, e previzyon gouvènman se pou yo ta fin peye tout moun premyè tranch lan jiska fen mwa a, e dezyèm tranch lan jiska kòmansman me pou l ta gentan fin peye totalman. Apre sa twazyèm tranch lan ap peye nan fen mwad me an, daprè kalandriye ke yo te pibliye ke n pale de li nan videyo sa deja. E si w gen lòt kesyon, n ap tann lòt kesyon yo, n ap vin avèk anpil lòt enfòmasyon pou ou sou Corona Voucher. Ann ale kounye a pou lòt enfòmasyon. Yon moun ki gen yon prè kèlkonk, oubyen yon finansman, ou te finanse yon kay, yon machin. Bank yo siyen yon akò avèk gouvènman pou yo pwolonje Vencimento pwochen boleto an, sa vle di pwochen boleto ou te gen pou peye pandan moman sa la, yo kapab pwolonje yo pou ou pou 60 jou. Banco do Brasil, Caixa, Bradesco, Itaú, Santander, yo tout yo fè l e BV Financiamentos tou ke mwen fè eksperyans lan pèsonèlman, yon boleto ki te dwe peye nan mwa sa, mwen fè solisitasyon an e yo apwouve l, yo voye l pou 60 jou pi devan. Sa vle di si jodi an ou ta genyen nenpòt kòb ke w te prete ke w gen pou peye, ou santi ke w pa gen mwayen pou peye l nan moman an, ou kapab rantre an kontak avèk bank lan pou ke yo pwolonje l pou ou san ke sa pa genyen twòp enpak sou ou. Paske ou konnen si se ou ki kite l ou pa peye l, l ap gen yon enpak sou nòt de kredi w, l ap gen yon enpak sou ou, sou lè w ta bezwen yon lòt finansman oubyen yon lòt prè. E w ap gen pou w peye juros sou sa tou. Men si se ou, ou deja al pale ansanm avèk yo, y ap deja pwolonje l pou ou, pou ke w kapab peye l 2 mwa aprè, kote m panse kriz lan ap deja amelyore. Pa bliye, kontinye pran tout prekosyon yo daprè kote w ap viv lan, tout rekòmandasyon yo swiv yo. Kote ki di w pa sòti twòp, pa sòti twòp, kote ki libere w ke w ka sòti, ou ka sòti, lave men w, itilize alkòl, respekte distans lè w ap pale ansanm avèk yon moun, paske m ta renmen pou toujou la pou n ap pote anpil enfòmasyon pou ou. Mèsi anpil, n ap wè byento nan pwochen videyo.